Kafou. Men malerezman, li pa t rive avèk manman l pou de sikonstans lavi, ki te leve avèk yon matant ki rele Julienne Corbel, e li. Coucou mes amours, bonsoir tout le monde, sa Jezi konprann nou, pa bliye Jezi Kri ap retounen. Aprè ak midi a, nou reyini, se pa emisyon, men se sè Fabienne ki vin pale enpe de li menm ke tout zanmi yo k ap mande sè Fabienne kote w soti, ki kote w moun, kisa w fè. Alò, nou wè li enpòtan pou nou fè videyo sa, nou ka ap reponn chak fan Bondye yo, chak zanmi, chak frè, chak sè, chak fanatik nou yo, nou pap ka ap ekri sou WhatsApp, nou deside fè yon videyo pou nou bay tout bout yon ti istwa de nou menm pou nou pale de nou menm. Men avan, nou vle remèsye chak moun ki sipòte nou, chak fanmi, chak zanmi, chak fanatik Bondye yo, chak fanatik chak fanmi yo. Nou di w mèsi pou sipò aprè Bondye nan syèl la. Se ou menm ki ede nou, ki sipòte nou, ki ap ede nou grandi avèk chanèl la. Nou di w mèsi, ke Bondye beni w pou sa. A ou menm ki deja fè l. E a ou menm tou ki poko fè l k ap tonbe sou deja ki deja ap tonbe sou videyo sa, nou di w silvouplè abòne vin fè pati de fanmi sa. Fabienne Vivan Channel la. Non non ou pap regrèt. Silvouplè ann nou sipòte jèn sè nou an nan lanmou Kris la. Meyè fason ou ka sipòte nou se ke ou abòne avèk chanèl la, ou like, ou pataje epi ou kite yon kòmantè. Mèsi kèlkeswa kote ou ye Ayiti, Sendomeng, Lafrans, Bahamas, Etazini, Brezil, kèlkeswa kote ou ye jeneral nou di w mèsi pou sipò ou. E pa bliye Jezi Kri ap retounen. Tousuit, nou vle felisite chak moun k ap fete yon jwayez anivèsè, yon nouvo fèt, yon nouvo nesans nan lavi yo, nou di yo yon jwayez anivèsè e sitou nou pa bliye gen de moun ki pèdi moun nan fanmi yo, n ap swete yon kondoleyans ak chak moun sa yo, n ap di yo kouraj nan lafwa. E tousuit nou vle salye tout pastè nou yo e nou konnen legliz la gen 4 pastè nou vle salye yo. Espesyalman nou vle salye pastè nou Villier Deliance Derice ki toujou yon plezi. Nou vle salye madanm li ki se Regina Maximon e pastè Johnny Lenore a tout fanmi li ki ba nou opòtinite ki pou nou toujou fè videyo. E nou vle salye tou pastè Hilaire, pastè Charlot e pastè Renan. E nou salye tout moun nan sektè evanjelik la. Non sèlman nou pa salye moun nan sektè evanjelik la, nou fè nou salye tout moun nèt an jeneral, kit ou se kretyen, kit ou pa kretyen, nou salye w an jeneral. Nou salye w e tout moun k ap fè efò lakay Bondye, e sa yo ki santi yo pa kapab avanse sou wout lan, m ap mande w ke w pran kouraj frè m, pa bliye ke Jezi Kri ap retounen, pa gen anyen ki fasil nan mond sa, sitou nan mond sa n ap viv la. Bon, anvan nou kòmanse, kòm nou toujou konn fè l sou platfòm nan, mwen priye avan mwen fè tout bagay, ok? Mwen pral priye pou nou aprè. E n ap fèmen zye nou epi n ap priye. Adorable Dieu Tout-Puissant, Père de gloire, Papa nou ki nan syèl la, nou beni non w, nou egzalte non w, nou glorifye non w, Majeste beni ki ba nou opòtinite ki la aprèmidi a. Nou di w mèsi pou ou menm ki te ban nou chans nou dòmi nou leve e nou t al adore w. E mentnan, aprèmidi an nou reyini la pou nou fè yon ti pale. Senyè. So, mwen di mèsi Senyè Dye, ou menm ki ba nou opòtinite sa Senyè Dye. E mwen beni chak moun ki va gade videyo, ki deja ap gade videyo sa. E chak moun Senyè Dye ki sou wout lan k ap lite Senyè Dye, men ki gen yon dekourajman, ki santi lavi a, yo pa konprann lavi, yo santi lavi a tèt anba nan men yo, mwen mande w tanpri silvouplè, ranfòse moun sa yo, ba yo fòs Senyè Dye. E sa yo ki poko vin, ki poko sou wout la, n ap mande w ramne yo vè ou menm Senyè. Nou priye nan non Senyè ki gen tout pouvwa. Nan non Senyè ki gen tout pouvwa k ap renye pou tout tan, pou tout etènite. Amèn. Jan nou di la, men avan nou kite yon vèsè pou nou, ki se 2 Korentyen 5 vèsè 17, ki di, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Alò, se menm vèsè sa, si w nan Kris, fò moun pa wè w se kretyen. Premye moun nan se nou. E kretyen pa make nan figi moun, sèt, men lè w se yon kretyen, ou dwe yon modèl e fò moun nan ka, depi l parèt sou ou, li ka di moun sa se yon moun ki kretyen, se yon pitit Bondye, se yon moun k ap chèche Kris. Fè efò, nou konnen li pa fasil, men fè efò pou w yon nouvèl moun. Ansyen moun ou te ye a, ou pa ka toujou fin batize, ou toujou ansyen moun. Fè efò sa, Bondye beni. Bon, nou antre, men avan nou antre nan n ap prezante w, deja ou konnen nou toujou prezante nou sa sou chanèl la. Nou gen dezyèm, sa se premye ouvraj pastè nou, men nou gen dezyèm ouvraj pastè nou ekri. E dan pe de tan l ap sòti, se La force de la communion chrétienne. Sa se dezyèm ouvraj la. Men premye ouvraj la te di pouvwa chanje men. Ou menm ki bezwen liv sa, ou menm ki bezwen liv sa, pa bliye rele m nan 8 29 438 97 92. E ou menm, nou toujou fè w konnen ou menm ki Sendomeng ki pral pran de ti vakans, ou menm ki ap sot Ayiti ki bezwen yon otèl, ou menm ki ap sot etranje nan lòt peyi ki bezwen otèl, ou mèt kontakte nou toujou nan menm nimewo nou sot ba ou la. Nou gen yon otèl nan Pònde ki bay bon sèvis. Epi ou menm tou ki bezwen machin pou lwe, machin pou fè le tour de Sendomeng, ou mèt kontakte nou, n ap ba w bon sèvis san Jezi Kri. Bon, la nou antre nan videyo a. Nou jwenn de zanmi ki ta vle konnen enpe de nou, ki ta vle konnen kote nou sòti, poukisa nou vin Sendomeng, tou sa, de ti detay. Alò, nou pa bon. Tout jounen an, tout apremidi a pa libre, men nou vin ba w tou kout yon ti istwa de nou menm, ki kote nou sòti. Premyèman nou se pitit Bondye, kisa nou fè, tou sa. Alò pou kòmanse, Sè Fabienne se yon jèn ayisyèn ki sòti Ayiti e ki fèt Laplèn, Pòtoprens, men ki leve Kafou. Ki leve Kafou, men malerezman ki pa t leve avèk manman ak papa. Pou de sikonstans lavi, ki te leve avèk yon matant ki rele Julienne Obel. E nenpòt lè li ta wè videyo sa, n ap di l mèsi pou moun sa ke li fè Fabienne ye jounen jodi a. E mwen renmen manman m, mwen renmen papa m. Men, mwen renmen manman m, mwen renmen papa m ki ban mwen lavi. Men, si ke m t ap fè yon chwa, apre Bondye nan syèl la, mwen t ap fè chwa de Juliette Obel ki fè moun mwen ye jodi a. Paske pa bliye, nan lavi, se pa moun ki mete w deyò a, se pa manman ki fè w a sèlman. Li pa gen manman, men moun ki elve l la tou, li manman tou. Alò, se yon matant mwen de lwen ki elve m, ki ban m de pè e de mè, de edikasyon li pa t bay fanmi an ki ban mwen. Mwen di Bondye mèsi paske li te mete m sou wout mwen, ki fè m moun mwen ye jounen jodi a aprè Bondye nan syèl la. Aprè ke mwen te Fabienne, alò pa t fè tout etid li Ayiti, men ki te antre Sendomeng an 2014, aktyèlman ki toujou Sendomeng. Premyèman, Fabienne te pase Santiago. E touswit aprè nan 2017, Fabienne vini kapital. Fabienne kolabore avèk tout jèn, men sè Fabienne plis kolabore avèk dè jèn kretyen, dè jèn kretyen, kretyèn. Men, pa pou otan, sè Fabienne kolabore, pa pou otan li pa kolabore avèk dè jèn ki pa kretyen. Sè Fabienne kolabore avèk dè jèn ki pa kretyen, paske nou se imen, nou se dè zèt imen, nou dwe kolabore ak tout. Men nou plis frekante lè jèn kretyen. Alò, pou le moman, sè Fabienne legliz Sen Isidore de Dieu-Laël, ki dirije pa pastè Vilner Delion Deris. Sè Fabienne se yon jèn kretyèn, men ki konnen li pa pafè, men ki toujou ap lite pou l pafè devan Bondye. Alò, nou va di nou poukisa sè Fabienne pa leve avèk manman l, papa l. E manman Fabienne te kite l depi tou piti. Je crois que à l'âge de 4 ans ou 5 ans, je ne sais pas. E nou pa t jwenn opòtinite pou n leve menm jan ak lòt. Nou ki gen chans leve avèk manman papa. Mwen te santi mwen gen yon gwo vid e nan fason sa. Mwen te toujou espere tann manman m, toujou ap tann chak jou m ap leve kote manman m ap soti, kote papa m ap soti, m ap tann toujou byen si manman m vini m ap fè si, m ap fè dat. E mwen, sè Fabienne se yon moun ki renmen timoun anpil anpil. E li te toujou di konsa, lè manman m vini o sè Fabienne te toujou pou l ta gen òfelina, pou l gen anpil timoun sou kont li bagay. Men, se te, m mèt di se te dè rèv. Men m pa t janm sispann reve sa. Depi m tou piti, m ap reve kilè pou manman m vini, sitou lè m te Ayiti. Kilè pou manman m vini, kilè pou manman m vini, kilè pou manman m vini. Kilè pou m jwenn manman m ak papa m pou m leve nou tou. Mwen te toujou ap espere sa. Mwen te toujou ap espere yon bagay ke mwen pa t janm jwenn. Men pandan mwen vin grandi, m ap grandi, m ap grandi, e pandan ke mwen vin twouve m legliz de Dieu Laël, mwen vin konnen se pa nan moman sa, se pa manman m ap tann. Men se Bondye k ap fè m moun mwen ye a. Silvouplè, mwen pa di m pa bezwen manman, mwen pa di m pa bezwen papa. Silvouplè, lè moralite, mwen pa di m pa bezwen manman, mwen pa di m pa bezwen papa. Men m pito di konsa, olye ke m ap tann manman ak papa, mwen jis kwè se Bondye ke k ap fè moun ke m ye. Mwen vin konprann se Bondye k ap fè m moun mwen vle ye a, se Bondye k ap fè l, se pa manman, se pa papa k ap fè l. E donk mwen bezwen manman, mwen bezwen papa. Epi, se konsa, etan sè Fabienne se renmen, sè Fabienne travay. Wi. Sè Fabienne pa t sot Ayiti avèk yon pwofesyon. Men, pandan sè Fabienne Sendomeng, li aprann de bagay. Menm ke li pa travay sou yo. Chevalienne aprann famasi ki se famasyèn. E sè Fabienne aprann a fè antre nan pwodui kimik la, menm ke li pa antre fò. Nou aprann fè likid. Sè Fabienne ki kòmanse aprann enfimyè ki kite l, ki aprann estetisyèn ki kite l, tou sa pou dè mwayen ekonomik. E se paran sè Fabienne se pa te yon fanmi rich, se te yon fanmi pòv. E ke sè Fabienne toujou espere ke se Bondye ki fè moun rich. Premyèman, depi w gen Bondye, w ap rich.